Di fanm w ap koze a pawòl sa, epi w ap bon byen fasil. Cheri, mwen fè yon nwit m ap priye Bondye pou l fè m kwaze ak yon zanj. Jan m te di l la, se konsa li fè m kwaze avèk ou. Cheri, ou tèlman bèl, mwen kwaze avè w la, mwen manke pèdi bon sans mwen. Si m te gentan konnen kot Bondye te fè mirak sa, mwen t ap adore tankou yon zanj. Waw! Waw! Lè w fin di ti fanm w ap koze a pawòl sa, tout plim leve sou kò l. Kò l fè chè de poul, ou deja bon sou ti fanm nan. Sa w ap tann toujou ou poko abòne ak chanèl sa? M ap mande w, si w nouvo sou chanèl Guito Le Penseur a, abòne ak chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa rate oken videyo n ap poste sou chanèl sa. Like, pataje.